Aprè aksidan ki te fèt vandredi ki te 21 novanm 2025, kote ke yon ti minibis t ap transpòte an Repiblik Dominikèn ilegalman 23 ayisyen ilego. Ebyen ti minibis lan li menm, chofè a te pèdi kontwòl, minibis lan al tonbe nan yon rivyè ki te genyen 4 timoun piti, 3 fi epi 16 gason. Selon enfòmasyon ke yo bay la, imigrasyon pran tout moun sa yo aprè yo fin resevwa swen pou kapab depòte an Ayiti. E jodi a ki se dimanch 23 novanm 2025, lame dominikèn nan Monte Klisi deklare yo arete 6 ayisyen ki t ap rantre ilegal sou teritwa Repiblik Dominikèn. Nan 6 ayisyen an genyen 4 gason epi genyen 2 fi selon enfòmasyon ki soti pa lame dominiken. E yon lòt bò ankò sou zafè sa k ap pase an Repiblik Dominikèn e nan Dayabong, selon enfòmasyon ke yo bay la depi yè, genyen yon granmoun, yon dominiken ki rele Ramon Ogando Espinosa, laj de 55 an, ebyen ki blese nan kominote de Tierra Sucia, nan minisipal de Restauración, pwovens Dayabong. Men yo di se yon ayisyen ki blese misye. Selon enfòmasyon ke yo bay, yo di ayisyen yo pa idantifye l paske misye gentan kouri ale, men se yon ayisyen ki blese granmoun dominiken sa ki se Ramon Ogando Espinosa, laj de 55 an. E selon enfòmasyon ke yo bay, y ap mennen gwo envestigasyon e yo mete avi de rechèch dèyè ayisyen sa ki blese dominiken an nan pwovens Dayabong.